Ti sèl la men, e pa manman nan. Ban sa ban vitès sa. Non mesye, mesye, ti sèl la mesye. Mesye, ti sèl la mesye, ok. Yo, men sa li men, chat men. Ou konnen depi m granmoun. Mesye, ase. Depi nèg sa gran gwo so. Ase. Mesye. Mwen ka sèl sa pou sèl prensip. Yo ba lonje bòs do. Yo, bòs la pa la. Katèl la gon sèl prensip. M poko konnen non bòs. Silans nou, wè chak silans nou, se mò n fè. Depi w tande silans, konnen gen mò k ap fèt. Di l silans pou mwen si w p ap mouri. Sou silans, konn se ou tèt ou k bay chita la menm jan ak tèt nèg ou sot pote a m tande fucking moun ou sot tiye a m pa bezwen konnen. Ou pa okouran tèt fi m. Wè demen si Dye vle, ou gon dil ou pral fè. Aprè dil sa, aprè dil sa. Etazini m sot a tèt sa la. Aprè dil sa, w ap gen aksè pou fè tout kote n ap fè. Apa sa n bay manje la. Non misye p ap ka dèyè m non menm paske m ka m ap tiye misye. Non, depi se fè dil m pral voye fè a. Wè m sanble yon manje menn, ou anvi manje m? Ou pa fatige. Ok? Epi, retire misye nan figi m la. Kòman? Li toujou gen yon pakèt ti gason pa li. Dezole Dani, m pa mache avèk gason, m nan tou premye bèl toujou di. Waw, m ta byen renmen sa. Kote w pral la? Pa di m pa yon ti gason. Non, avèk ti sè m nan m ap mache. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Byen. Manje? M fè sa, wi, e ou menm? M fè sa. E ou menm, kote w pral la? Andan. Ok. Bolo pam sa kap fèt menm? Anfòm? Monchè e. Anfòm wi chè pam. Kòman nèg ye Bolo? Ah poze. Monchè e m rele w la pou m mande w yon enfòmasyon menm. Kòm se pou la premyè fwa ke m wè w pase bò isi a la. Monchè e etan done ke m wè kabrit sa yo la e se pa pou yo ye? Non, kabrit sa pa pou mwen. Oh. Rezon k fè ke m mande w sa, se paske mwen sanble a yon nèg ki kiltivatè, jan ke nèg la deyò yo di. Non, m pa bagay sa yo non. Anfèt, mwen se yon vodouyizan. Ok, vodouyizan. Ok, bon. Lè yo pale de vodouyizan an Ayiti, ou gen yon pakèt bagay mistik. Wi, kòmsi mwen se yon ougan, m travay pou moun. Oh! Kijan de travay menm lè w fè menm? Kòmsi nenpòt travay ou bezwen an, de ou pase kote nou pa ka pa jwenn solisyon. Ebyen, ou konn ba moun zonbi tou? M pa ka fè nou kòm Ka bo m kalas. M ale wi paske m pa vle ti m di manman m sa paske depi mwen pran yon ti gason li fache. N ale baby. Tout bagay nèt. Oh. Men poukisa jèn gason tankouw se ougan w chwazi al fè? Anfèt, m ap pale avè w, ou te ka pa banm. Paske mwen gen yon pitit gason. Tout moun nèt ap chèche jan pou yo brase, m pa jwenn lòt mwayen, peyi pa gen travay. M chèche yon jan pou mwen brase. Men poukisa menm nan tout sa ke genyen se ougan ou chwazi? Paske m toujou tande mwen menm di depi lè m ap leve. Travay yon ougan se fè mal, m pa janm tande yon ougan se byen l fè. Paske kenenpòt mal yon moun bezwen al fè yon lòt moun se ka ougan l ale. Men poukisa ou menm ou chwazi, èske ou leve ou jwenn paran w te nan bagay mistik sa yo? Wi, atravè de kèk bagay kòmsi komedyen mwen ap gade, m wè bagay ougan, e gen nèg kòmsi atravè de sa yo fè kòb yo, Mwen, m gen yon pitit gason. E m pa gen metye m pou mwen m te ka fè. Jis mwen fè sa pou m ka fè kòb. E yon bagay, bagay dyabolik nèt, bagay mal mwen fè vre. Se sipèsta kounye a. Ap gen la menm. Pa t aprann non papa. Sa k pase? Oh, ou pa wè m okipe nan telefòn menm. Ok, ok. Sa k mennen w la? Grangou? Non frè. Vant ou pa bon? Vant mwen bon. Men sa k mennen w la? Ki mirak? News m gen pou w frè m, news. Ki news sa? Men pa la avèk mwen. On ti zanmi m fèk genyen frè. Bon kolòn, men kòmanse ap kolòn mwen, jan mwen ala genlè m ap ale a misye pito. Sa k pase? Pase misye genlè kòmanse gen ti kòb. Ah, m konnen, depi nèg gen kòb avè w, la kòb m pa gen non, m pa Men misye di, men jan mwen misye ap pale a la, se gen l ap koze a madanm. Madanm ou? Madanm ou? Kiyès sa? Dani? Konbyen ou te genyen? Non, m konnen, m Dani, Dani menm, Dani menm. Ah, m pa kwè. Kot misye rete? Anba la misye rete. Anba la, men m pa konn nan ki kay fiks la. Tande. E pa ti patnè anba la, li yon jan gwo. Misye mache konsa. Talè, patnè pye kanbray, sa. Sa pou timoun ki konn al kay. Vye, e pa ti, m pa kwè. Pa kwè non. Madan, madan, m desann figi l amò, avèk koukou ki fè. Bon, nèg a gen kòb, ou pa gen kòb, ou pa yon goud nan moun bò. Tèt li gen, bon, ou pa janm konnen, kòm wè li toujou ap okipe, menm pa nan fanm pou nèg. Talè, èske bagay serye w ap pale a? Se fè vin nan. Bon news wi frè. Bon nèg la kòmanse kolonn mwen. Bagay serye w ap pale. Bon be. Ap vini. Ok frè. Ap vini. Lage. E mwen toujou tande ougan, lè w chwazi fè ougan, lè w mouri yo pa chante antèman w legliz. Ou wè sa m di w lan? E m pa wè se yon bon bagay pou se yon moun pou lè w mouri pou yo pa chante antèman w legliz, se sou plas. Sa vin fè m wè ke se pa yon e fè ougan li pa yon bon metye. Ou wè sa m di w? Monchè, etanke jèn gason, li t ap preferab si w te pi senp. Ok? Aksepte Jezi menn, al legliz. Ok frè? Paske se vre w ap chèche e viv men se yon zouti ke ou itilize, ou pa sa vre, ok, men kanmenm, yon jou, ou ka vin yon gwo ougan jan ke ou pa t menm pretann sa menm. Monchè, chèche mete Bondye nan lavi w. Se sèl konsèy sa ke m ka ba ou brother. M pa kwè sa ap vrèman difisil paske m pa wè lòt metye kòmsi m ka fè kòb pou le moman. Ok. Men m pral gon bagay m pral fè la, m pral pase yon kout lepè anlè a, n a fin pale. Monchè, e mwen ta swete ke pou pwochèn fwa m wè w, fò m wè w avèk yon bib nan men w, papa. Mwen konsa, men sa ka jene, kounye a, e mwayen. Kòmsi jere bras, kòmsi m peye lekòl pitit mwen, e sa k rive la. E mwayen ki parèt ase difisil. Ok, ebyen, monchè, e mwen te kontan rankontre w, brother. E mwen toujou vin fè ti chita la pou m fè yon ti chat. E nenpòt lè w pase, n ap toujou pale, brother. Toujou pale. Ok, frè m, se te yon plezi, brother. Ok. Anfòm. Mèsi, wi, Yeah, yeah, yeah. Yo, frè, sa m nan dwa fè la, frè? Ok la, ti. Ou nan dwa sa m nan dwa fè la? Kisa m fè a? Kisa m fè? Kòmsi m nan dwa pale a madanm mwen. Ap pale a madanm. Fèk vin ret nan yon zòn men, w ap pran pòz granmoun ou menm, pran pòz an gran, ou pa konn moun menm. Sa w fè a la, e premye fwa yon moun fè l? Premye fwa yon moun fè l? Ebyen wi, ebyen mwen t ka fè li menn. M tande w ap pale a madanm mwen, misye ap pase m nan tenten ankò menn. Ti jèn, m ba nou ti jèn. Sa w fè la ti jèn? Ti jèn. Ou pa wè sa m fè a, retire men w valè. Nèg la pa menm gen kote pou l pran kou non mesye. Ah, epa w ap rete sou mwen ankò menn. Ti jèn. Ou poze. Pa kenbe m non frè m, pa kenbe m. E pa sa m vin pale avè w menn. Kòmsi m tande w ap pale a madanm mwen, e sa m di w menm. Men madanm ou la pou tout moun pale avè w. Fè mwen fou pandan m de dou. Angèle, e pa mwen pou w ap fè stil bagay sa. Ah bon, fè m ta fè stil? Depi lè m wè w ap fè stil bagay sa. But, m pa t panse m t ap wè w la ankò non, but sa fè plizyè fwa m ap tann ou la, m wè w pa pase nan zòn nan. Te gen pwoblèm? Pa t gen anyen non. But, ooh, depi lè m ap pale avè w la, m santi yon sansasyon, but èske w ka mete m alèz? Pa panse ke se nan rèv m ye? Non. Poukisa? M pa kapab. But sa fè plizyè repriz ou ban m move jan, but èske e konsa w ye menm? Yeah. Se vre? But èske, kòm m pa kwè nan dezyèm chans, èske w ka ban m nimewo w ankò, èske m sa ka rive m ba w ankò? Hein? Ou pa fin met tout non cheri. Se 0. Piga e fo nimewo ban mwen non. Se 0. Oh, e pa w fin ban m nimewo a epi w ap ri. Hein? Poze w tande frè m. Poze w tande. Wè, pwochèn fwa m tande rimè ou menm avèk madanm ou ankò tande frè m. M ap tou kill ou tande. M ap la mwen. M ap tou kill ou tande. M ap tou kill ou tande. Wè, w ap mal, ou dwe ap mal manje deja. Oh, pase w. Si m ap mal manje, sa w ap fè w menm? Sa t rele manje a pa pase bò kote w menm non si m ap mal manje. M pa okipe w. Men m pale w tande. M pale w. Kè m fè m mal pou ti jèn nan mesye. Sa gen la menm? Sot vòlè, ap kouri. Vòlè, ou konnen moun vòlè menm? Sa w kase la? Yo, se ti yon bagay frè. Mwen kontre ougan nan wout la. Ah, ougan santi fò a? Wi men, misye menm wi. Bon, w ap kouri misye santi w pi fò ke misye menm. Ah, mwen, ou enbesil mwen, ou enbesil mwen. Kanpe goumen menm. Ah, sa w di la menm santi fò ke misye menm. Talè, on ti ougan ou pè menm. Ah, monchè menm. Yon nèg nan baz la avan la. Li fè nèg? Wi, pandan n ap pale menm, kounye a n ap trip sou li. Kounye a li parèt frè m, li fè nèg la, tou fè nèg la swiv li kòm zonbi. Misye fè nèg la pè. Fè nèg la pè? Bon, amwen mwen misye. Pandan m ap fè ti mache anlè a la. Misye pou m fè chè de poul wi. Wè, wè, pandan m ap kouri la, pandan m ap fè ti mache anlè a, m jwenn a misye menm kòmsi. Mwen misye, ba men kounye a m tou lage bòt mwen. E vre? Yo, konsèy m ta ba ou, pa bat pou kontra ougan sa. Wè se kontra avè bay. Ka fè w mal wi frè. Oh, de misye gade monchè. M ka tou mouri. Ah, an pasan, misye lèd a mò. Pi lèd wi, pi lèd wi, pi lèd wi. Men kote fè ou ta nan baz, mwen t al lakay ou misye pa manje w, ase misye kaka l manje wi. Misye? Misye ka manje w. Gèt. Hey! Pa gen ti chyen apre m nan. Ah, m ap nan yon parèy mwen. Mande w ap mande la? M pa mande konsa. E si m t ap mande, e mande m t ap mande w pou m ka okipe w. Mwen pou grangou. Mwen an pasan, ou met nan zòn mwen monchè. Poukisa tout kesyon sa yo, jenòm? Sa vle di met pwen an pou ou? Ah, m genlè. M te gon grenn mantole nan pòch mwen la. Ba ou l, sèl sa w bezwen, m ap jis ba ou l, m vire dèyè m ale. Ban m, ou pa ban m fimen w rete. M t ap byen satisfè. Jenòm, pale non. Yo, an pasan men, m ap pase la, men gwosè bounda w vire ban mwen. E kay mari m ye tou nòmal. Mari, kiyès ki mari w la? Manman Jezi. Enben mari w la pa byen okipe w non, gad jan figi w fennen, tankou 10 goud nan bouda pòch poul. Bon, e ou menm? Ou rete la e mande w ap mande. M pa gen jenòm kite m al nan wout mwen. M pa gen. Pwochèn fwa, pwochèn fwa m ap mache avèk 10 goud, on manto. Oh, gad jan l manyen m fò. Ou konnen m deja? Manyen m ankò. Eskize m jenòm. Ale chen. Bon, ou pa gen fanmi ou menm? M gen fanmi wi, sa w t ap di? Met bouda l tankou pate kòde. Ti chen laba. Anh! Yo patnè m sa k gen la? W ap gade m la. An, an e sa k pawòl la? Men gad on nonm men m pa wè pou sa nèg la pa okipe m men. Bon sa m fè pou ou menn? A lanmèd pou ou monchè. Gad manman w! Se vin la menn li wè moun a tout pwoblèm li menn l ap pran pòz. Bonjou tande. Ou pran tout lèd ou pèd mwen, mwen m ale tande baz. Pase nan m pa pè nèg lèd menm. Kote m la? A mwen menm, jan m wè misye a, m pa ka pè l menn. Yo, an pasan menn, pa bat pou kontra ougan tande papa. Yo, baz, mwen m konn gad fim djòb, sa di m pa pè ougan menm. M ale tande papa. Ye, n ap ale. Ou lèd wi, fò bere pati sa. Ou lèd wi papa. Ap fè ougan pa manje misye, gad eta misye. Ok tande frè m. Ok, ougan ap jwenn avè w kanmenm.